Shalom, non pa m se Daniel, m soti nan gwoup Héritage de Jacob. Pa bliye, ribrik videyo sa yo se pou nou kapab pwouve ke Ayisyen an se Izrayèl. Jodi a n ap gade priyè Boukman nan. Gen anpil moun k ap pede di yo Boukman se te Moslem. Gen lòt moun ki di se te Vodou. But n ap pral gade kisa Boukman te ye atravè liv ke yo ekri sou konsènan priyè ke l te fè a. So nou pral gade kiyès li te ye. Men avan nou gade sa, lè nou di Ayisyen an se Izrayèl, gen anpil moun k ap goumen, yo poko ka konprann sa. Nou pral gade ki bò Letènèl di l ap pral ranmase pèp li a lòske Kris retounen. Ann gade ki bò rasanbleman sa pral fèt. Ki, jis nan tout ki bò l ap pral pick up yo. Li pral pran yo pou l mete yo vin ansanm. Ann gade yon tèks nan Ezayi 11, vèsè 11. Ann gade yon tèks rapid. So, Ezayi 11, vèsè 11, men sa l di. Dans ce même temps, le Seigneur étendra une seconde fois sa main pour racheter le reste de son peuple dispersé en Assyrie, en Égypte, à Pathros et en Éthiopie, à Élam, à Shinéar et à Hamath, et dans les îles de la mer. Et dans les îles de la mer. So, kiyès moun k ap viv dans les îles de la mer? Se pa nou menm sa yo n ap rele Ayisyen, Kiben, Jamayiken, Trinidadyen. E pa moun sa yo k ap viv dans les îles de la mer? Letènèl di se la a l ap pral chache Izrayèl. Ban m reli pou nou. Ezayi 11, vèsè 11. Dans ce même temps, le Seigneur étendra une seconde fois sa main pour racheter le reste de son peuple dispersé en Assyrie et en Égypte, à Pathros et en Éthiopie, à Élam, à Shinéar et à Hamath, et dans les îles de la mer. So, tout moun sa yo k ap viv dans les îles de la mer la, se Izrayelit yo ye, Labib di l, nou klè. Now, w ap di ok, yo gen dwa nan lòt zil yo, paske m konnen Ayisyen tèlman nou met tèt nou ba, nou pa vle pou nan anyen. But ann gade kisa yon liv ki rele Black Haiti. Kisa Black Haiti di nan liv sa ki rele Black Haiti a, kisa yo di nan paj 113. Moun ki ekri liv sa se Blair Niles, Blair Niles, eskize m, avèk Robert Niles. Ann gade kisa l di nan paj 113. Li di konsa, gwoup moun sa yo, yo te pran soti ann Afrik ansanm avèk yo a, ki te soti ann Angola, ki te soti nan Kotdivwa, ki te soti nan Ginen, ki te soti nan Cape Good Hope. Li di moun sa yo, lò yo te rive ann Ayiti, yo te di konsa, yo se desandan jwif. Si w pa kwè sa m di w la, just achte book la. Black Haiti. Achte l epi li l pou nou wè si se pa sa y ap di w nan tout liv sa y ap eksplike Ayisyen se Izrayèl ke li ye. Ok? Now, trè enpòtan. Now, ann gade yon lòt vèsè ankò nan Bib la. Fwa sa se nan Jeremi chapitre 2 vèsè 11. Men sa Letènèl di. Letènèl di, Y a-t-il une nation qui change ses dieux? Letènèl di, èske gen yon nasyon ki chanje dye yo? Humm, èske gen yon nasyon ki chanje dye yo? Pi tande sa l di, Quoiqu'ils ne soient pas des dieux, et mon peuple a changé sa gloire contre ce qui n'est d'aucun secours. Letènèl di nou chanje glwa nou pou bagay ki pa gen ankenn sekou ladan yo. Ann pran pa egzanp, Chinwa yo. Depi digdantan moun sa yo rele Mowab, Moun sa yo chinwa yo n ap rele chinwa. Non biblik yo se Moab. Les Moabites se chinwa yo. Si w kwè m manti, ale ladan Wikipedia, ekri Moab, n ap wè foto dye Moabit yo, n ap wè ki kòman yo sanble. Yo sanble egzakteman menm jan avèk yo paske dye lòt nasyon yo toujou sanble avè yo. Yo pa janm adore bagay ki pa sanble avèk yo. Syèk ki gen syèk, yo toujou ap adore menm Bouda sa yo pa janm chanje l. Ok? An nou pran yon lòt moun ankò. An nou pran e Endyen yo. Endyen yo k ap adore sa y ap adore depi tann dat yo la. Depi tann dat y ap adore sa yo rele Krishna a. Endyen yo. Yo pa janm chanje bagay sa. Yo pa janm chanje l, yo toujou ladan l depi le tan dè tan, yo toujou rete ladan sa yo te konnen an. Yo pa janm chanje bagay sa. Bon, ann gade vèsè a ankò. Jeremi 2, vèsè 11. Men sa l di, Y a-t-il une nation qui change ses dieux, quoiqu'ils ne soient pas des dieux? Et mon peuple a changé sa gloire contre ce qui n'est d'aucun secours. Cieux, soyez étonnés de cela, frémissez d'épouvante et d'horreur, dit l'Éternel, car mon peuple a commis un double péché. Ils m'ont abandonné, moi qui suis une source d'eau vive, pour se creuser des citernes, des citernes crevassées qui ne retiennent pas de l'eau. So Letènèl di, nou kite Dye pa nou an pou n al adore bagay ki pa gen ankenn pouvwa ladan yo. Bann fo bagay sa yo n ap adore a, yo pa gen ankenn pouvwa ladan yo. E konsa tou, nan menm Jeremi sa a, chapit 17, vèsè 4, Letènèl di, Tu perdras par ta faute l'héritage que je t'avais donné. Je t'asservirai à ton ennemi dans un pays que tu ne connais pas, car vous avez allumé le feu de ma colère, il brûlera pour toujours. Nan peyi sa a, jodi, jounen jodi a, nou konnen nou leve Ayiti. Men granparan nou yo pa t konn peyi sa a. Granparan nou yo pa t konnen e granparan nou yo te vin nan peyi sa a kòm esklav. Ok, yo te vin nan peyi sa a kòm esklav, yo pa t konnen. E kòman yo te vini? Sou bato yo te vin nan peyi sa a. Yo pa t konnen. Letènèl di, Tu perdras par ta faute l'héritage que je t'avais donné. So, avan nou te esklav, moun nou te ye avan nou pèdi l. E kiyès li te ye? Se Izrayèl li te ye. Boukman te konn kiyès li te ye. Nan yon bouk ki rele Haitian Fiction Revisited, bouk sa a ki ekri pa Léon François Hoffman, Liv sa a, se yon Jwif ki ekri l. Misye te fè rechèch sa paske l te bezwen verifye kiyès moun ayisyen yo ye vre. Èske yo se moun sa y ap di a? E nan liv sa a, mwen soulinye l, priyè Boukman nan, misye mansyone l. Li montre ke sa y ap di de Boukman nan, pa gen bagay konsa ditou ki ekri nan liv la. Men se yon pakèt bann moun ki ekri yon seri de enfòmasyon pou te kapab detwi travay Boukman te fè. Dabò lè w di Boukman, se l'homme du livre. Ki liv? Se pa liv mizilman vre. Boukman, se te Izrayèl. Li te konn kiyès li te ye a, e men kòman priyè l la te di. Li ekri nan paj 169 nan liv sa a ki rele Haitian Fiction Revisited, kote l ap montre men kòman priyè Boukman nan. Tande sa Boukman di. Bondye ki kreye solèy la, ki bay limyè, ki kreye syèl la. Bondye sa a, se Bondye pa nou an ke l ye. Li di Bondye sa a ap mete fòs li nan ponyèt nou pou nou konbat enmi nou yo. Li di dye blan yo vle dlo nan je nou. So toutotan nou rete nan fo dye sa yo, dlo ap toujou koule nan je nou. Li di dye blan yo vle dlo nan je nou. Se poutèt sa, se pou nou kite fo dye sa yo, pou nou tounen fas bay Dye pa nou an, pou nou kapab antre nan sa yo rele jwenn sa n ap chache a ki se delivrans. Jounen jodi a, ou menm ki gade ti bout videyo sa, nou vle fè w konn sa, ou se Izrayèl. E toutotan w pa tounen vin jwenn Bondye ki nan Bib sa, ou p ap kapab jwenn delivrans. Ò, Letènèl pwomèt pou l fè yon dezyèm egzòd ankò. Gen moun ki ret la y ap tann Kris. Kris k ap vini an, l ap vin fè yon egzòd, l ap vin pran Izrayèl pou l delivre l menm jan l te fè a. Ann gade si sa ekri nan Bib la. Men sa Letènèl di. Letènèl di nan Jeremi 14, Jeremi 16, vèsè 14, li di, C'est pourquoi, voici les jours viennent, dit l'Éternel, où l'on ne dira plus l'Éternel est vivant, lui qui a fait monter du pays d'Égypte les enfants d'Israël. Li di gon lè yo pa pral di li vivan paske l te fè Izrayèl sòti ann Ejip ankò. Men poukisa yo pral di l vivan? Mais on dira, vèsè 15, L'Éternel est vivant, lui qui a fait monter les enfants d'Israël du pays d'Égypte, du septentrion et de tous les pays où il les avait chassés. Je les ramènerai dans leur pays que j'avais donné à leurs pères. Letènèl di, se sa l ap fè. E kòman l ap fè sa? Voici, j'envoie une multitude de pêcheurs, dit l'Éternel, et ils les pêcheront. Et après cela, j'enverrai une multitude de chasseurs, et ils les chasseront de toutes les montagnes et de toutes les collines et des fentes des rochers. So Letènèl di, li mete yon pakèt pechè pou ki chache Izrayèl pou rasanble l. E se travay sa eritaj de Jakòb ap fè nan dènye tan sa. L ap rasanble Izrayèl pou mennen Izrayèl tounen al jwenn Letènèl. So ou menm ki swiv videyo sa, gade li, pote atansyon, gade rès videyo nou yo pou w ka konprann. Si w gen kesyon, poze kesyon. E w ap jwenn repons pou nou kapab prepare nou pou gran avènman sa, pou pèp Bondye a kapab rasanble. E sou sa nou di w, Shalom.